Bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt. Epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Tèt mwen mete sèkèy. Manman teye bòz mwen nan pram fina sa. M gen lòt m gon chaje dosye m manyen la. 6 32 m cha mete tèt mwen mete sèkèy. M chaje dosye m manyen. Ann ale fè rapid. Mete tèt mwen mete sèkèy. N ap antere misye. Fatra sa m pap janm site non l isi ankò. M ap fè l menm jan avèk fatra yo m fè yo a. Ann ale mete tèt mwen mete sèkèy. Antere sa. Vakabon, ti vakabon, fatra, ap mal dòmi nan Montréal. M tande w di pa gen dit pyès kay bò isi a janm vre. M tande pa gen dit pyès kay bò isi a. Men chanm 16 la e pou w li ye. Men lòt la kanpe Kanada, li pa sou anyen. Gon lòt menm, men lajè figi l, li gon gwo zanno nan zòrèy li, oh, oh, li abite nan 18 pyès kay. M pa kwè bagay sa egziste nan tout Kanada. Pou yon moun abite nan 18 pyès kay, m pa kwè sa egziste. Menm mansion ki genyen, menm mansion ki genyen, nan Kanada pa gen 18 pyès kay. Men lòt salopri an kanpe la, m abite nan 18 pyès kay, m rive anlè a, m ap madanm mwen. Epi nou tout an bann moun pòv, san sèvo, n ap gade l. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a e abòne a chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou pa pèdi okenn lòt videyo paske lè w fè sa YouTube ap avize w chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Si w se yon moun ki enterese konn tout, gade videyo sa jiska lafen pou w ka al konnen ansanm avè m tout bagay. Moun ki nan pouvwa jidisyè ap goumen ak moun ki nan pouvwa egzekitif. Moun ki nan pouvwa egzekitif ap goumen ak sa k nan pouvwa lejislatif. Sa k nan pouvwa lejislatif ap goumen ak sa k nan pouvwa egzekitif. Men l pa ka konsa. Se amoni ki pou genyen antre 3 pouvwa yo. Fòk konstitisyon an pèmèt ke tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs. Pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann. Se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta. Kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon ok, n ap al fè tèl bagay nan tèl zòn. Pou ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou 2 pye l epi bidjè a ap tounen sou 2 beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm m pa, mwen menm, mwen di sa, pouvwa egzekitif, yo pa gen dwa ba l plis pouvwa. Non, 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 non. Se pou tout gwo save nan peyi a travay sou tèks sa pou reyekilibre l. Pou pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, gon ekilib. Paske gon gwo tèt chaje nan peyi a. Nou sot nan diktati paw, sa vle di prezidan sèlman te Bondye, li te gen pouvwa. Nou antre nan lòt dikta, ou wè premye diktati a, li pa t gen adjektif, dezyèm nan gen yon adjektif ki rele fewòs. Nou sot nan diktati an 86, n antre nan diktati palmantè fewòs. Mwen menm se mwen k pou di nou, bon se mwen k sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Se nan sa n antre. Jodi a, tout moun konnen konben ki relasyon m avèk depite ak senatè. Se zanmi m yo ye. Men jodi a, se pou yo dakò tou pouvwa k te nan men yo a fò yo reyekilibre l. Fò yo pèmèt peyi a ka viv. Mwen menm mwen klè, m pa gen pwoblèm pou gen pou lachanm fè travay pa l, men se pou jan sa fèt nan tout peyi, palman an la pou kontwole pouvwa egzekitif e l la pou l vote lwa. Se pou l jwe wòl li. Ou pa ka arete yon lwa ki bon pou peyi a. Ou gade w pase mizè, w pase mizè, w preche, w preche, ou tounen yon pastè levanjil. Lè w gade lwa pa janm pase. Ok, stop, stop. Ok, stop. Twòp tèt mò, nou fini. Ok, kite m fin pale. Non, m pa gen tèt mò ankò, nou gentan fini. Nou antere sa de. Nou fini, mesye. Nou gentan fin antere sa. Kounye a kite m pale. E dosye Bòs Ben ti vagabon, e pa dosye nou pral twò rete sou li. E kòmsi, se pa dosye m pral twò rete sou Bòs Ben, paske Bòs Ben pa sou anyen, Bòs Ben pa p regle anyen. Nou wè l te atake Natacha, m te kouri avè l. Oh, Natacha p ap di anyen, moun ap gade Natacha. Poukisa mesye nou pa gade, kòmsi kreye bagay pou moun gade nou tou. Natacha p ap regle anyen, oh wi moun ap gade l, medyokrite. Kreye yon bagay pou yo gade w tou. Valè moun w ap pale mal, ou pa fè l byen, yo pa renmen w, ou tou sal, ou pa menm gen anyen sou ou vre. E chita w tou, ou pa menm pwòp. E jodi a m ap pale, m fin a Bòs Ben, m tou fin a misye la. M antere misye, jan m te antere lòt yo. Nou wè m janm pale de lòt moun ankò la? Moun sa depi m antere w m fin avè w. Ti John pitit gason m! Ti John aprè show a, ou gen 12 000 dola m pral voye pou w la. E klè, e nou k ap fè kòb. Ti John aprè show a m pral voye 12 000 dola pou ou, pou w al relax ou, pou w bwè kleren. E li pa bwè. W achte sirèt avè l, w a souse. W achte krèm, w a degaje w. Aprè show a m ap voye 12 000 dola pou Ti John. E pitit gason m li ye. Li travay pou sa. Aprè show a m ba l 12 000 dola pou l ka lekòl. Si l vle gaspiye l, l a gaspiye. M konnen l pa nan fanm, yon timoun li ye, e krèm ki li pral pran kòb sa. Ti John pitit gason m ouvè kò w kale kò w. Ok, dosye Bòs Ben nan, nou antere Bòs Ben, m pa gen m ap di Bòs Ben. Nou fini a Bòs Ben e nou fini, m p ap di twòp de Bòs Ben paske misye pa sou anyen. Samuel, ouvè kò w. Bòs Ben pa sou anyen. M pap twò rete de Bòs Ben, nou fini. Dosye Bòs Ben nan epi nou pase trè sou li. Bòs Ben mèsi anpil cheri e nou antere w, nou pap janm pale de w ankò, ti fatra kap mache ba moun manti, nou pran Dòk Dji mesye, mesye nou mechan mesye, nou pran Dòk Dji mesye nap ba nèg la manti, on vye rès sou bawo, yon vye rès sou bawo kòm yon nèg ki tap mennen, mwen e sa k fè m di nèg yo sa, rap. Gen 2 nèg ki fè kòb la. M ka di 3 nèg, e nou gen Atwòs kounye a, Atwòs avèk kiyès mwen si, avèk Pikan, ki vin gen kòb nan rap la pase nèg yo foure kò yo anba Jovenel e nèg yo ap souse. Men lòt la kanpe Kanada, li pa sou anyen. Gon yon lòt menm, men lajè figi l, li gon gwo zanno nan zòrèy li, oh, oh, li abite nan 18 pyès kay. M pa kwè bagay sa egziste nan tout Kanada. Pou yon moun abite nan 18 pyès kay, m pa kwè sa egziste. Menm mansion ki genyen, menm mansion ki genyen, nan Kanada pa gen 18 pyès kay. Men lòt salopri an kanpe la, m abite nan 18 pyès kay, m rive anlè a, m madanm mwen. Epi nou tout an bann moun pòv, san sèvo, n ap gade l. Sa vle di salopri sa yo, yon lòt kanpe la, li rete, men gwosè figi l, ou konprann, li tankou yon chat boure. N ap gade l, chita ap vann rad, gen yon lòt yo rele Tati Vovo, n ap gade l. Sa vle di, se kaka k nan tèt nou. Kounye a la, yon ti jèn, kounye a li rive nan Meksik, li wè bèl meksikèn, li wè bèl peyi wout anlè, wout anba, li santi l nan yon peyi, li pa, menm si l tande katouch, li p ap gen pwoblèm. Epi kounye a nou ta vle pou salopri an, kounye a pou l ta tounen. Mwen, tout nèg ki tounen yo se bann san sèvo nou ye. Gen anpil nèg k ap pran pòz y ap ede jenès lan manti. Se zam n ap ba yo nan geto a. Kounye a pou mwen menm Bòs Benz k al lekòl, n al nan inivèsite, manman m depanse lajan pou mwen yon nèg kanpe, oh bat bravo pou lajenès epi nou fè l sipèsta. Lòt la kanpe la a, oh kowonaviris lan, gwo jounalis, oh mezanmi m renmen entèl. Lòt la kanpe la, l ap bay jounalis, oh li parèt la devan Washington nan kanpe. James Pierre, ou se yon nèg ki al nan inivèsite isi, ki al aprann jounalis. Ou konnen ke metye sa se yon metye ki nòm. On nèg pa ka parèt la s on badj nan men l, on vye kot, on vye manto sou li. Epi kounye a l parèt devan on gwo gwo bagay konsa, kote on bann lòt jounalis kanpe. M di fò w fè l deplase. Bon, yo te ka pran n kòm teworis. Kenbe on ti telefòn nan men nou, figi nou tou sal. Lè yo di nou, e pa konsa metye a fèt. James Pierre konnen l. Men, oh non, ou rayi entèl, epi sa m renmen nan nou, oh, lòt la pase mizè l rive la. Kite mele bouda moun, moun pase mizè l rive la. Lè w pase mizè w rive yon kote yo di w met rad sou ou e pa rad sponsor. Gen rete la nan Miami la, nan West Palm Beach. Yo kanpe, y ap denigre moun, pale moun mal epi yo sou flayèz, epi yo p ap regle yon mèrd. Kounye a ti jèn sa, li menm ki gade l wè manman l ak papa l ap vann bannann, pase mizè, li pral lekòl dèfwa l pa manje, vant l ap bouyi, fè tout jounen kounye a li rive Meksik, pou l ta tounen la jwenn Jovenel Moïse. Bon mwen m ap sezi m wè tout minis sa yo, m sezi m wè lè yo pati yo pa rete. Paske se peyi tenten n ap fè. Konprann? Lòt la kanpe la, oh, pou kounye a mwen se pou moun m ta moun. E pou konn sa k terib la? Nou gen yon bann moun san sèvo nan tout sans. Nèg la se biznismann li ye. Kòm li wè se entèl k ap di l rele tèt li, oh, don sesi sela. Epi li wè li gen 3000 moun k ap gade l. 3000 moun k ap gade l. Epi 5000 moun k ap gade l. Nan tèt biznismann nan, oh, ban m bay misye fè piblisite pou mwen. Oh, entèl pale de mwen, zanmi. Lè w bay Boss Benz fè piblisite pou ou, èske gen moun ki vin nan biznis ou? Lè w bay entèl XY fè piblisite sou ou, èske gen moun ki vini? Men nan tèt nou, tout voum se do. Nou kwè nan sa yo rele pwopagann. Lòt la kanpe la a, li kite ak mari l. L al fè mari l fè madivin, epi nou tou fè l sipèsta. Kisa l fè? Li fout vann nou savon. Li vann nou krèm epi l ap di li gen kay. Yon moun ki kanpe ap vann savon, krèm, li di l fè milyon ladan l. Epi yon bann nan nou, sèvèl nou pete, sèvèl poul. Oh mezanmi, gade Queen nan, m pa janm wè Queen ap di betiz non. M pa janm wè Queen chak vire tounen lang li nan bouch yon lòt non. Sa vle di ke nou pa vle avanse, kounye a nou te vle ti jèn sa a ki pase mizè rive Meksik pou l ta tounen. Bon, yon Ayisyen k al la Sendomeng, li pa rete, men yon Ayisyen sa gen grenn. Se yon Desalin li ye. Jovenel Moïse lè l pati l pa rete. Di m mesye, ou nan yon peyi, prezidan ap negosye ak bandi jis pou, ann serye, prezidan, premye moun ki egziste nan peyi an, l ap negosye ak bandi, voye kòb bay bandi an. Men bay bandi yo dirije. Talè ou pral tande ti lapli, gwo lapli, m pa konnen, ban m non yo, je 9, je 8, tout yo pral prezidan. Sa vle di lè yo pale avè, sa vle di menm nan peyi etranje a nou fè menm salopri an. Menm nan peyi etranje a pou wè lòt la kanpe, lòt la di l rele tèt li Queen, King. Konprann? Y ap vann savon antre, yo gen laboratwa lakay yo, pran pèmanant, pran bikabonak. M pa konnen James fè, ede m! Lòt la kanpe kounya li fè pwodui l. Nou nan yon peyi de lwa, nou konnen ke Ozetazini, o Kanada gen bagay rele pwodui de, gen bagay rele pwodui de konsomatè. Sa vle di lè w konsome yon bagay, si l fè efè sou ou, ou ka al pote plent, men moun sa yo, ki chimis yo ye? Pa bliye m di n, ou menm ki renmen Doc G, l ap nan Polo Chicken nan la dimanch, vin sipòte Polo, se yon nèg ki trè pozitif. Sa vle di ke nou pa konprann. Lè m pale avè nou kite mele m, gen menm, ban m di w, pa m gen moun ki kyè de ou. Menm moun w ap kouri dèyè l Queen King k ap vann savon, k ap fè kaka a, k ap ranse sa a, ou ta renmen pitit ou tankou salopri sa yo? Non! Se menm sa a nou pran, nou mete sou rezo sosyo a, se menm sa a nou pran nou mete an Ayiti. Lòt nèg ki tounen yo. Mesye, nou vagabon anpil. Mwen menm si m ta gen yon ti frè m ki te nan ekip sa k tounen, monchè, menm si w t ap mouri, m p ap janm ba w anyen. Di zanmi an, Bòs Benzil pou l rantre an kontak avèk li. Si l Meksik, menm yon mwa kay m a peye pou li, si l pa ka peye l. Paske nou p ap fè peyi, se vòlè n ap fè.